Bonjou, se Gazzy, kòman nou ye? Jodi a la, avèk Zòn Fanatik, nou vin swete BIC yon bon 23 zan karyè, bagay pozitif. M ap tou pwofite de platfòm sa ki se Zòn Fanatik pou m di BIC mèsi. Mèsi, li se prèv moun ka kanpe dwat nan sosyete a. Moun ka rete moun nan sosyete a. Fè atis la konnen ke sa l ap fè a bon. Ankouraje l. Men an menm tan tou, lòt fason an se konsome avèk lajan, avèk gade w ap gade, avèk tande w ap tande. Le nom de BIC, c'est un nom qui résonne et qui est étroitement associé à Haïti, à ce que Haïti a de plus beau et de plus merveilleux à offrir. BIC, merci pour ces 23 ans de poésie, de musique et de bonheur. Bonne fête. E m swete BIC, monchè, 23 zan, w ap fè 23 zan ankò, kenbe la, si w gen disiplin sa toujou, si w gen kalite travay sa w ap founi an toujou, m si w ap toujou gen enspirasyon pou tèks yo. E ankò bravo pou tout bèl travay w ap fè avèk BIC. Kenbe la frè, kenbe la pa lage. Anpil respè a ou pou 23 lane sa yo de karyè, m panse ke se yon egzanp pou nou menm antanke jèn pou nou kontinye gade ki kote mizik ka mennen nou e kijan atravè mizik nou, nou ka veyikile de mesaj e ki enspire moun. Paske pwezi misye diferan, e jan misye ekri diferan. Anpil limyè pou ou man, m renmen w anpil e one love man. Se yon bèl pèsonaj. Se yon bèl pèsonaj. M ap swete BIC yon bon 23èm anivèsè de karyè. E Ayiti gen chans gen de pitit konsa ki grandi sou tè lakay li. M pa kwè ke jenerasyon m nan konsyan de chans yo genyen pou yo temwen de egzistans yon atis kankou BIC. Nan fen mwad jwen 2023 sa, mwen menm avèk ou antanke fanatik mizik la ayisyen, nou te sèvi de Zòn Fanatik pou nou pale de BIC Tizon Dife. BIC Tizon Dife, li se yonn ladan nou k ap fè mizik ak nou e pou nou pandan 23 lane ki pase la yo. 23 zan pita, mwen panse ke nan lide pou n pale de atis an nou yo pandan yo vivan, mwen t al chèche konnen kisa kèk ladan nou panse. Mwen di nou mèsi pou kòmantè nou yo, pou pataj nou yo, men sitou pou temwanyaj an nou yo. Mwen konnen se te yon egzèsis trè difisil. Pale de BIC pandan 60 segond, nou dakò li enposib. Men, pou w kapab ede m rann sa m t ap fè a pi efikas, ou te dakò jwe jwèt la, pou sa mwen di w mèsi anpil. Jodi a mwen deside fè live sa pou nou gade etchenmay an nou an, nou pwal sèvi avèk BIC Tizon Dife kòm egzanp pou nou fabrike lapawòl sa pou nou adrese nou a sa k pi jèn yo. Mesye dam lasosyete, men Dieunot Maurice. Mwen envite w fè yon egzèsis fasil avèk mwen. Sa se jalouzi. Imajine ke ou menm ou nan dwòn sa se ou k ap pilote l. Ou genyen jalouzi devan w. Kounye a nan plas jalouzi a, ranplase l pa sa nou rele etchenmay an nou an. Sa vle di, mwen menm avèk ou nan live sa a, nou pwal pran de la hauteur pou n ap gade etchenmay la anba e pou nou analize l nan fondalnatal ay. Konsidere ke moun ki toujou ap pale e ki gen gwo popilarite anndan mizik la, yo gen rezon lòske yo raple nou ke mizik an nou an, nan dimansyon etchenmay a jodi a, li se yon mache. E piske li se yon mache, nan de tèm senp, sa vle di, se yon espas andedan li w ap jwenn plizyè antrepriz. Atis w ap bat bravo pou li a, li se yon antrepriz. Djaz ou se fanatik li a, li se yon antrepriz. Djaz ou renmen an, plis lòt djaz lòt la renmen an, yo toulède yo pa genyen menm enterè. Pa kont, yo toulède yo gen menm misyon. Misyon yo, se pou yo pran plis espas anndan mache sa. Ou fin konprann mache a, li konpoze de plizyè antrepriz. Anndan antrepriz sa yo, se moun k ap travay ladan yo. E moun sa yo, paske y ap travay anndan antrepriz sa yo, Menm si peyi Dayiti poko gen lwa ki rekonèt moun sa yo pou sa yo ye de fèt, men nan reyalite mache mizik an nou an, moun sa yo, yo se de travayè. Avan menm ke nou avanse, kòm n ap fè live la pou sa k pi piti yo, an nou mete tèm travay la nan bon kontèks live sa. Sa vle di, n ap retire mo travay la nan dimansyon ideyolojik ay. N ap retire l nan dimansyon filozofik ay, n ap kenbe definisyon bazik kisa travay la li menm li ye reyèlman. Travay se yon aktivite regilye ki pèmèt moun rantre kichòy pou viv. Si n pran definisyon ki pi senp ke Larousse pwopoze nou an, travay se yon aktivite ke nou fè pou nou pwodui, pou nou kreye, pou nou jere oubyen antreteni yon bagay. Madison Louissaint Joseph se psikològ travay ak òganizasyon, yon espesyalis ayisyen ki dakò mete konpetans li a la dispozisyon de Zòn Fanatik pou nou pale de BIC antanke travayè. Chak sektè yo diferan yonn de lòt. Travayè pa nou yo ki se mizisyen an nou yo, yo kanmenm se vre de travayè ke yo ye, men yo se de travayè ki yon ti jan espesyal. E sa k fè yo espesyal se paske sektè mizik la ki se espas de travay n ap pale de li nan live sa a, li yon ti jan espesyal tou. Mizik se yon metye tankou tout lòt metye. Sof ke se yon metye ki ase niyanse nan fason n ap apwoche l, nan fason n ap defini oubyen n ap aksepte l. Pou plizyè rezon, paske li nan kategori vokasyon, sa vle di se yon ar, se yon pasyon, menm jan li nan kategori biznis, puiske se yon aktivite ki genyen anpil moun ladan l, ki gen bon rantre ladan l e anpil moun viv de sa. Lòt bagay nou ka di, se yon metye ki gen stabilite li menm jan li gen enstabilite. Li stab pa rapò a ki metye w ap egzèse ladan l, men li enstab tou paske se yon metye nou ka klase nan pami metye entèmitan yo. Tout travayè yo soumèt yo a yon sèten nonb de nòm e de règ. E tout travayè, avan menm ke li panse lajan ke l ap jwenn nan fen semèn osinon nan fen mwa a, li toujou gen lòt bagay ki motive l pou l leve chak maten al travay. Si byen ke, travayè a gen dwa ap touche bon lajan epi l kite djòb la. Gen anpil teyori ki montre ke nou menm lòm, èt imen, lè n ap travay, nou pa fòseman ap travay sèlman pou nou jwenn chèk la. Men nan pami bagay ke n ap rete tann yo avan chèk la, se sa Reginald Cangé nan langaj ay ta ka di nou rele retounèl la nan zòn fanatik. Retounèl la, li vini sou plizyè fòm. Men yonn ladan yo se rekonpans lan, e se Etzer Emile ki eksplike nou li pi byen. Feedback se tankou yon rekonpans li ye pou yon atis. Ya. Ann di si yon atis mete yon videyo sou entènèt la. Lè w al anba l, ou kòmante l, ou gade l, ou pataje l, ofinal, li gen anpil valè pou moun nan. Li di l kontinye. Menm si w pa ba l lajan dirèkteman. Kwake view w ap ba l la, se yon fòm de rantabilite ke l ap ye pou li. Bay feedback. Fè atis la konnen ke sa l ap fè a bon. Ankouraje l. Men an menm tan tou, lòt fason an se konsome avèk lajan, avèk gade w ap gade, avèk tande w ap tande. Rekonpans sa a, li gon jan ke li materyalize. Men piske nou pwal pale de rekonpans, an nou gade travayè a. Pandan 23 lane l ap travay pou nou. Si byen ke pandan 23 lane a, BIC pa ka otorize tèt li fè sa l vle ak kò l. Li pa ka ekspoze tèt li nenpòt kote, li pa ka di nenpòt pawòl nan piblik, li pa ka gen nenpòt ki ajisman nenpòt ki kote. Se sa ki fè, nan yon sans, sa li reprezante a vin fè l tounen sa moun k ap pale fransè yo di li se yonn nan oblije nou yo. Pandan 23 lane sa a, donk BIC kòm travayè, li gen yon bilan. An nou gade bilan BIC. Nou pale pandan sezon sa a avèk anpil moun. E gen anpil ladan nou ki genyen plizyè diskou sou BIC. Pandan 23 lane sa tou, fò nou di ke frè a pa rajeni. 23 lane sa vle di ke zanmi an, li gen bon de twa kilomèt anba pye l toujou. Nan ka sa, li vin sanse on grandèt. Men, nou p ap pale de laj sitwayen an. Men yonn nan premye endis pou w konprann, sè ke gon peryòd BIC te konsa, ou wè tèt la te gen cheve, men kounye a gade BIC a, w ap jwenn li konsa. Depi w wè gon pati nan tèt la ki pèdi cheve, movèz lang yo di, gen de kesyon pou nou poze. Men nou p ap fè konplo sou laj frè a, an nou retounen sou sa li reprezante an tèm de bilan. BIC Tizon Dife a, lòske mwen menm avèk ou, nou te piti e gen anpil ladan nou ki potko menm fèt, BIC a li te gentan egziste deja. E li jwenn yon fasilite pou li adapte l a chak peryòd li ladan. BIC reyisi travèse plizyè jenerasyon pandan ke li mache nan tandans ki ap mennen chak fwa. BIC te nan epòk ki te gen King Posse, Original Rap Staff, misye te nan Flex. E lè sa a, BIC te mennen tou. BIC travèse lè vin gen tout gwoup mesye ki t ap fè dancehall e BIC rantre la avèk Wow, avèk Bèl Chèv etc. Misye te la tou. E BIC, menm BIC sa kontinye pou l vin BIC sa nou gen jodi an, ke ou ka konsidere o menm tit ke Manno Chalmay, ke Bolo Valcourt, ke Bito Vaoba, ke Emeline Michel. Donk sa vle di ke BIC a cheval sur plusieurs générations et dans plusieurs tendances. E sa se vrèman ekstraòdinè e ki fè ke BIC ka atis li ye jodi an. Sa vle di s on nèg ki janbe plizyè jenerasyon kretyen vivan ki pile tè Dayiti. Li fasil pou pandan ke mwen menm avèk ou nou granmoun, nou gen dwa pale de BIC avèk pitit an nou ki se fanatik BIC tou. Nan ka sa a, li vin pa yon etonman si nou tande de diskou konsa. BIC Tizon Dife se youn nan ra atis ke mwen chwazi konfye zòrèy mwen, zòrèy pitit mwen, san m pa gen yon ti enkyetid. Paske ou ka tande mizik li nan salon, nan lari, nan machin, nenpòt kote. E pou nèg ki lan voye monte, ki pral kouri fè. BIC se yon nèg ki pran san li fè sa l ap fè a. Li kalkile sa l ap fè a, li, ankò yon fwa, li gen respè pou sa l ap fè a, paske li gen respè, li pral pwopoze yon bagay ki enteresan, ki valab bay piblik la. Mwen panse sa enpòtan. E nan menm moman an, sou menm pèsonaj la, nou gen dwa jwenn yon lòt moun nan yon lòt jenerasyon sou menm BIC a ki gen yon diskou konsa. Bic. Vous ne savez pas ce que vous êtes pour moi. Vous ne savez pas ce que vous avez déjà vomi. Des lyriques, des mots et aujourd'hui, j'ai eu la chance de les utiliser pour me faire paraître aux yeux des gens, aux yeux de tout le monde, que ce soit le monde des petits et des grands. An gwoso modo, pandan 23 lane sa a, bilan BIC Tizon Dife fè ke nou ka konsidere l nan zòn fanatik kòm on akonpanyatè, kòm on pwofesè, kòm on gid, kòm on mayestwo, e m jwenn lòt bagay ki kapab fè m konprann ni kòm on bon zanmi, kòm on moun ki din, kòm on moun ki kredib e sitou kòm on moun ki preche tout nan mizik li sa l ap viv e ki viv nan vi prive l sa l mete nan mizik li. Jou m nan bif ak yon ayisyen parèy mwen, nenpòt ti bebe mèt vin rale zòrèy mwen. BIC Tizon Dife pandan 23 lane a, li se yon atis ayisyen ki fè alèji ak konpetisyon, ki vin fè de li yon atis ki ale a kontre tan ke l ap viv ladan l lan. Piske nan tout 23 lane sa yo, diskou popilè ki fabrike otou de mizik la fè ke mwen menm avèk ou kòm konsomatè, nou konsome mizik la sèlman sou fwon konpetisyon antre on moun kont on lòt la. Ò BIC l ale nan sans kontrè a de sa. M pral jwe Montréal avèk Bic an fevriye 2023 la. E misye rele m. Big man, bon, n ap ansanm, m ap di w 2, 3 mwa alavans. N ap ansanm la e an fevriye a. Wi, e bon, sa n ap mete? E sa n ap jwe? Non, paske mwen m pa vle pwogram nan depaman. M ta renmen konnen kòman w vle l. Misye toujou gen yon sijesyon pou l fè w, epi l kite opsyon pou w alèz ou menm. Kòman w vle l? Sa n ap fè? N ap fè yon in and out, n ap fè yon bagay ansanm, ki mizik n ap jwe? Di m mizik pa w yo mwen menm pou m ka chwazi pa m yo, pou nou pa depaman, paske nou, mèt la, nou pa ka al parèt sou sèn nan la tankou de grenn, de nèg ki annik tonbe sou sèn. La a, m ap fè vwa Bic avèk ekspresyon Bic. Non, mèt la, fò bagay la parèt, se yon bagay, ou konprann, nou te chita, nou reflechi bagay la, paske, ban m di w, moun yo k ap deplase vin wè nou an, brother. Kèlkeswa sa k gen nan vil la, se nou y ap vin wè, sa vle di gon jan moun nan ap abiye, gon etadespri moun nan ap ye, nou menm tou fò cho nou an konsa, men Bic m ap jwe sa, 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 enben pa gen pwoblèm non, si w jwe sa, m ap jwe sa, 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 pa gen pwoblèm. De twa jou aprè, l voye yon tchala ban mwen. Bic man, m konnen w konn mizik yo deja wi, men akò yo, men, ban m fè videyo pou ou, men videyo, men akò yo. Se pou m di w ke menm nan moman w ta ka konsidere ke se de konpetitè k ap pale, menm nan jan de moman sa yo, misye toujou ap veye. Misye ap veye pou ansanm nan bèl, misye ap veye pou pèsonn nan ansanm nan pa lèd. Se pa kòmsi m ta di w se yon moun k ap chèche se li k pou pi byen pase, pral kraze sa. Non. Okontrè, ou di m ap jwe tèl mizik, li di non, m pa ka jwe mizik sa apre sa non. Paske mizik sa yon ti jan twò ge, si nou nan mood anba, ann kenbe l anba nèt, epi lè n ap remoute l lè sa, nou lage l konsa. Epi se konsa, se konsa, m ba nou dènye a, men m ta ka ba nou premye a tou. Premye anekdòt se ke lè m pral soti premye plak mwen, Bic ta pral soti wow. E plak gentan anrejistre, epi misye rele m, misye di m, Big Man, m bezwen wè w, m gon bagay pou m fè w tande. Epi m desann, m sonje sa kou kounye a, m desann nan Dèlma, bò Altagras, nan Alyans. Misye t ap travay lè sa a nan estidyo kote Edner Jean. Epi misye sou Dèlma. Misye vin jwenn mwen nan yon ti BM m te genyen, epi misye di m, ou gen bagay pou jwe yon CD la? M di misye wi. Misye di m, tande, se pa bagay ki ko sòti non, men m pa ka pral soti yon bagay pou se nan radyo w ap tande l. Epi misye jwe plak la ban mwen. Lè m tande Pòtoprens, m di misye, tann mwen la. M rale yon telefòn Nokia m te genyen alepòk. M di misye, pou w pa di se pandan m ale a la m al ekri. M fin tande mizik ou a m al ekri yon lòt. Bon, m fè w tande yon bagay. M ba misye tande Istwa Dwòl. Epi se konsa, avan 2 plak nou yo sòti, la a m kwè nou nan mwad me, albòm mwen pral sòti an out. Avan 2 plak yo sòti epi n ap tande bagay yo. Moun yo eseye mete nou ansanm fas a fas deja, plizyè fwa, tout tan, tout tan, tout tan. Men pa yon fwa, nou pa t janm te dakò rantre nan bagay sa a, menm si l ta kapab sèvi nan avantaj nou, men mwen Mabik nou pa t janm te dakò sa. Men, menm si ou pa rekonèt BIC kòm endividi, mwen menm avèk ou jodi a, nou gen dwa di sa k pi piti yo ke BIC Tizon Dife a, li s on nèg ki ekri tèks byen. Biksyonè sèlman mande dèzè pou ta diskite sou li, e san konte lòt yo ki kapab sedwi nou kòm tèks ke BIC ekri. Se yon moun ki pa nan jenerasyon BIC a k ap fè yon analiz, paske m se yon ene pou li, sa vle di ke m pi gran pase l. E premyèman, gen anpil felisitasyon ki ta sipoze fèt pou nèg sa, paske se yon kokenn gason. E m panse ke BIC se youn nan nèg ki asire relèv chanson ak tèks yo, paske gen bagay k ap di. Se pa sèlman tèm ki trete yo ki enpòtan anndan sa BIC ap di yo. Se jan li trete yo ki pi bèl. Se pawòl yo, jan misye ajanse yo, ou wè se yon nèg ki pa dòmi lannwit. Men an rezime, BIC pandan 23 lane a, li se 8 albòm. Li se 2 fwa atelye lang kreyòl nan inivèsite MIT Ozetazini pou mizik la. Ki oblije nou pati. Konbyen nan nou k ap etidye pou n ka al grate santi. Kind of like the, oh, you have your interview voice, you have your phone voice, and you have, like, the way that you speak with other people. In Haiti, they would consider you as educated if you start speaking French. They say if you want to be an international artist, oh, you need to sing in English, you need to speak in French, but not in Creole. Papa Bondye, mwen ta vanse, Papa Bondye. Li se reprezantan e entèvenan nan lang kreyòl sou fòma atelye nan peyi Armeni pou mizik la. Li se, anfèt, on prezant, on reprezantan de Ayiti nan plizyè gwo aktivite inivèsite tankou mizik sou kontinan Afrik la. BIC Tizon Dife, li se plizyè dizèn prestasyon live sou sèn nan tout rakwen peyi Dayiti. BIC a jounen jodi a, li rive atenn sa nou konsidere l kòm byen komen peyi Dayiti genyen yo. M ap di BIC mèsi dèske li toujou ap pwone kilti nou, li toujou ap pwone lang kreyòl nou, e se tout tèks li yo, yo toujou eksplisit, e ke mesaj ke li voye yo, se toujou de mesaj fò, se toujou de mesaj dankourajman, de mesaj de motivasyon ki pou pèmèt ke jenès lan li pa dekouraje e pou pèmèt ke yo pa mache sou tèt nou tou antan ke moun. Gwo bout tonton atis sa ki nan endistri mizik ayisyèn nan, ki nan HMI lan, ke jounen jodi a ou ba nou espas sa pou n pale de li, se yon patrimwàn nasyonal, se yon ikon nan mizik lan. E lè w wè BIC, ou wè Ayisyen. E lè w pale de BIC, ou pale de Ayiti. Paske se yon nèg k ap goumen pou kilti nou, se yon nèg k ap goumen pou lang nou, se yon nèg k ap goumen an jeneral pou Ayiti. Toutotan ke m ap grandi, mwen vin wè ke, hey, BIC pa sèlman yon mizisyen, BIC se yon, reprezante yon paran. Èske tèt nou drèt? Se tankou se yon paran k ap pale avèk mwen. Comme un grand frère, valè chak moun. E mwen menm konn wè l kòm yon mennaj. Lè m wè w, e mèsi ti cheri doudou. Ou wè se yon moun ki itilize l'arme de la dialectique nan mizik li. Pawòl li se yon zam ki pou, hey, ki pou kale konsyans nou. Se yon fwèt ki pou kale konsyans nou, pou reveye nou, pou nou reprann nou antanke pèp. Se yon moun mwen p ap janm sispann enspire de li. E mwen fokis, sa fè lontan, sou BIC. Paske il a beaucoup à m'apprendre. Et je continue encore à m'inspirer de ce monsieur. Bilan BIC li koni. Pandan 23 lane travayè sa a li ban nou yon rezilta ki satisfezan. Men kounye a kòman mache a, kòman biznis lan e kòman moun ki mèt biznis lan li trete travayè sa. Mwen kite w fè pwòp avi pa w. Gen de tretman on travayè tankou BIC jwenn, se jan mache mizik an nou an li òganize a. BIC, tankou on pakèt lòt, li reprezante on pa nan mizik la, m ta kapab di ki s on bon bagay nan on sans paske li fè mizik an nou an divèsifye. Men, tout travay ki fèt yo otou de mizik an nou an, yo mete l nan kondisyon pou li rantab sou de, twa, kat tandans ou ritm, ou di mwens sou de, twa, kat kalite mesaj. Se sa ki vin fè, pandan 23 lane sa yo, BIC Tizon Dife, li se yonn nan pami atis ayisyen ki konstwi tèt li avèk anpil difikilte. Brèf, ki konstwi karyè li, ki fabrike tout travay sa yo pou nou avèk anpil difikilte. Men lòske ou genyen yon travayè ki bay yon travay satisfezan pou moun ke li travay yo, yo pa fè l santi ke yo respekte, yo apresye, yo renmen, yo konsyan de travay li fè a, travayè sa a gen plizyè atitid ke li ka genyen. Pi souvan, daprè yon ekip rechèch ki fèt, youn nan bagay ki pi enpòtan ke chak anplwaye, chak travayè, chak moun k ap pwodui ap tann, se rekonesans. Rekonesans lan, kisa li vle di pou moun nan? Rekonesans lan vle di se akseptasyon de travay li fè a. Se yon valè yo mete sou sa l akonpli a. Non sèlman pou sou sa l akonpli a, men gen defwa tou, rekonesans vle di pou moun nan, se eksprime oubyen se reyalize sa li te pwojte. Pa rapò a eksperyans mwen, pa rapò avèk lòt pwofesyonèl m ap diskite avè oubyen pa rapò a sa k tonbe anba je nou, yon mank de rekonesans ka pwodui yon ekip bagay kay yon atis. Li ka fè atis la tonbe nan yon nan yon wout ke se pa sa li te pwojte fè. Li ka fè atis la dekouraje. Anpil fwa nou ka remake menm atis tout lòt kote sa ka rive yo deprime, sa ka rive yo yo pran poz pa rapò a travay y ap fè. Sa ka rive ke atis la pèdi sans travay la pou li. Sa ki fè fòs BIC, nan tout diskou ke m jwenn sou li nan peryòd sa a, se ke s on moun ki onèt ak tèt li. E s on moun k ap fè mizik la e li fè mizik la tounen yonn nan koz egzistans a li yo. E se sa k fè li pa gen difikilte pou l di nou sa nan yonn nan mizik li yo. M pa atis pa plezi, m s on atis pa devwa. BIC Tizon Dife pandan 23 lane, li se on mato. Ban m eksplike mato sa. Pandan 23 lane, tout pòt fèmen sou sa BIC pwodui kòm mizik. Pandan 23 lane, pa gen mwayen pou gen difizyon a grand echèl ki fèt de sa de moun tankou BIC, ki pa li menm sèl, reprezante nan mizik an nou an. Nan gran anbyans remèsiman, nan gran anbyans bat bravo a, nan gran anbyans popilarite a, nan gran anbyans jwenn kontra tout jounen an, nan gran anbyans viv de mizik la nan dinyite a, nan fèt sa, de atis tankou BIC, malerezman, toujou pa jwenn envitasyon. Si des artistes tankou BIC yo marjinalize jan yo marjinalize nan sosyete a, se paske jenerasyon fanatik mwen ye a gen yon pa nan responsabilite nou, 1 nou pa t edike pou nou asime, e 2 nou pa t posede zouti pou n te asime, e 3 nou te twò parese pou nou asime. Ou menm ki poko gen 25 an, ou gon lòt misyon ki totalman diferan de jenerasyon pa m nan. Ann pran yon egzanp byen senp. Li soti yon albòm 21 jwen 2023 sa. Verifye nan tout travay medyatik ki fèt nan 2 dènyè semèn ki pase la yo. Ou p ap jwenn onkenn gwo medya trè popilè nan mizik la ki fè yon emisyon espesyal sou albòm sa. Anpil nan pèsonaj medyatik nou yo menm on tweet yo pa fè sou li. On seri de gwo jounal nan peyi a, ata menm on lin, menm on foto san eksplikasyon pa soti sou albòm sa. Kounye a, ou gen 2 opsyon. Se oubyen ou vin fè menm jan ak jenerasyon pa m nan. Ou vin tonbe nan dimansyon pou w raple ke si nou rive la, se paske y ap bare, se paske yo pa renmen, se paske yo sesi, se paske yo medyòk, bagay konsa. Lè sa, w ap vin tounen yon jenerasyon fanatik ki depase pa lèzevenman menm jan ak jenerasyon pa m nan. Men pou ou fè mye, kounye a, telefòn ki nan men w lan, se ou menm ki dwe tounen. Onètman, yon sòt de repòtè pou atis ke w renmen yo, pou travay ke w renmen yo. Paske si nou pa pran prekosyon, n ap toujou gen difikilte pou nou jwenn atis ki rete sou lin yo pandan 23 lane. E si nou pa pran, an nou di, pa de responsabilite nou kòm jenerasyon, gon moman k ap rive, n ap genyen on mizik ki chaje atis, men yo tout ap sonnen menm jan, yo tout ap pote menm mesaj, yo tout ap fè mizik la menm jan pou menm gwoup kategori piblik nan sosyete a. Responsabilite mwen menm avèk ou, li la pou nou patisipe nan ede on ansanm de atis rete nan lin a yo, non pa pou nou fè yo plezi, non pa pou nou kapab fè ego nou plezi, men nou dwe fè l nan lide eksklizif pou nou fasilite Ayiti gon mizik ki divèsifye nan mesaj, nan ritm, nan kalite machwè, nan kalite pwopozisyon. E se la peyi ap tann ou, e se la des artistes tankou BIC Tizyon Dife pwodiksyon yo ap tann nou. Men gon dènye bagay mwen vle di w avan m ale. Lè a rive pou nou lanse revolisyon an. Kanpe la. Revolisyon pa nan leve kouri kraze brize. Revolisyon an li dwe kòmanse pa edikasyon. Men edikasyon an pou w dakò rantre ladan li fòk ou konsyan. E konsyans sa a fòk ou kòmanse pa fè lòt bagay ke w pa gen abitid fè. Yonn ladan yo se itilize telefòn ou an aprè ke w fin poze de kesyon bazik. Ou gen telefòn nan nan men w chak jou, pou w reponn a bezwen bazik yo, Pou w kominike ak lòt la, pou w pran nouvèl lòt la, pou w diskite ak lòt la. Sou fòma ekri, osinon sou fòma lapawòl, jodi a sou fòma videyo. Trè byen. Mentnan, lòske w ap tande on platfòm, lòske w pral klike sou on paj, lòske w pral gade on atis, mande tèt ou poukisa? Kisa w bezwen konnen? Kòm moun, mwen menm avèk ou nou fè pati de on gwoup. E gwoup la, li toujou gen rezon nan konsyans nou sou ka patikilye ke nou ye. Se pa paske majorite moun ki nan anviwònman w lan, yo deside konsome yon sèl bagay ki ta ka vle di ou menm, ou dwe rantre tèt ou nan kategori moun k ap konsome yon sèl bagay yo. Pran abitid pale de atis ou renmen an plis ke ou pale de atis ou pa renmen an. Pran abitid rantre nan diskisyon sou pwodiksyon atis ou renmen an, sou djaz ou renmen an plis ke w pèdi tan nan chire pit avèk lòt ayisyen parèy ou sèlman sou sa nou pa dakò yo. E lè w pral fè bilan nan fen ane a, w a rann ou kont ke nan ti echèl pa w, ou te kontribye nan egzistans, nan emèjans, nan rezistans de pwodiksyon atis ke w renmen an ap fè. E revolisyon an, m panse se pi gwo defi jenerasyon pa w la k poko gen 25 an genyen jodi a pou l leve. Yon bagay ke m vle raple w, gen de batay ke w genyen deja. Nou toujou tande gen diskou sou timoun 2000 yo. Il arrive que BIC a li kòmanse karyè li egzakteman an 2000. M di w sa se pou m kab di w ke jodi a w gen ase bagay nan men w pou w fyè. Paske wi, si jodi a nou nan toujou nan, nou nan lojik, de pwodiksyon tankou Emeline Michel toujou gen espas nan peyi a, l ap jwe toujou. Si jodi a de non tankou Belo, tankou Janjan, tankou Kalib, tankou Kebèr Basyen, non sa yo kontinye egziste nan espas la tankou Blaze One Vètè a, se jisteman paske ou menm ou enpoze yo. Men travay yo fèt pou bagay sa yo, pou pwodiksyon moun sa yo, yo pa t alamòd ankò. Ou mèt pran yon moso nan fyète sa. Men, sonje ke BIC a, li se yon melonje. E li se, nan yon sans, papa anpil karyè ke w wè ki atè a la. Li se 23 lane, an nou di, pwodiksyon de kalite. BIC Tizon Dife pandan 23 lane fè tout jefò ke l ta ka fè kòm moun e kòm atis pou l pa nan pwodui krizokal la. Petèt kapab repwoche l tout bagay, s on moun, li gen enpèfeksyon pa l, laprèv zanmi an pa gon pye cheve nan tèt li, men, pandan 23 lane sa a, mwen menm avèk ou, nou p ap gen difikilte pou nou di ke BIC a li pwodui de bagay ki itil la repiblik e pwodiksyon l yo, yo gon plas apa nan bibliyotèk nasyon sa ke n ap fòse konstwi malgre nou menm nan. Yo rele m Dieunous Maurice e isit la se zòn fanatik. M fè pati don jenerasyon e m konsyan antank fanatik ki dega mwen fè sou mizik la deja. Se poutèt sa mwen kreye espas sa a plis pou nou pale de moun ke nou renmen yo oubyen de moun nou gen respè pou sa yo pwodui. Ankò yon lòt fwa mèsi a nou chak ki te patisipe nan rann pale sa a sou BIC yon reyalite sou zòn fanatik e pwodiksyon yo y ap kontinye. Y ap kontinye pou mizik la. Men osi pou mete lòt opsyon a la dispozisyon w. Pran swen tèt ou, pran swen lespri w. I'm out. Été en hiver, le nouvel album de Bic Tizon Dife sera disponible sur toutes les plateformes de streaming à partir du 21 juin 2023. Tizon Dife again and again.